Marisena te plede ap poste, ap bay kontak enfòmasyon lòt medam yo. Menm lè Natacha, m nan kont avèk Natacha, but Natacha se pa yon moun ki janm fè m anyen jis nan zo. Se mwen menm ki te antre nan koze ki pa regade mwen, lè bagay maji a, m te pran l mete l nan paj mwen, epi m t ap fawouche Natacha. Ok, m wè Marisena ki byen avèk Natacha, epi Marisena al rele l al ripòte Natacha. Poutèt sa, tan Marisena di li wrong, li pa di l wrong bagay la. Kounye a l ap moute nan Facebook, m di, l ap poste tout afè moun, l ap bay enfòmasyon moun. Gen moun ki pa menm anmède li nan Facebook la. M pa wè Natacha te fè anyen ki mal konsa avèk Marisena pou Marisena te bat pou l ripòte li, pou l ta mete l nan prizon. Natacha se yon single mother li ye, menm lè pitit Natacha, papa l la and stuff like that, but se yon moun ki leve pitit li byen. Pou sa m te renmen Natacha. Ok? Si Natacha te bezwen yon enfòmasyon pou l vann yon kote, m te pran yo, m ba li l. M pa janm vini nan Facebook la pou m ap poste di men sa m te bay Natacha, men sa m te bay Natacha. Larèn ankò, nan pran lapèn pou li, nan Facebook kote li fè aksidan machin. Kounye a la mwen menm pou tèt pa mwen, kè m fè m mal pou li, m kòmanse fè moun mwen al achte savon nan men li. Ou konprann? So, ki fè m te rele Larèn, m te pale a Larèn. Ki rapò m ta gen avèk Larèn? Larèn rete Georgia, m rete Florida. Se pa tankou m bezwen yon zanmi pou m soti avèk moun nan. So, m pa kwè mwen menm avèk Larèn ta buddy buddy avèk Larèn. Larèn mèt t ap fè yon bagay la, se pa tankou m ap envite l nan afè m oubyen l ap envite m nan afè l. Ok, kounye a la, m pa konnen si Marisena, m konnen Marisena involved, si Larèn, Denise, Blondedy, m pa konnen. But, m kwè m fè anpil byen nan Facebook la. M te kanpe, m te di Marisena, si w pede ap anmède medam yo, ou pede ap anmède medam yo, m ap bay kote bagay pafen an. M pa ta pral lage bagay pafen vre. Ou konprann? Epi m di m ap bay Natacha li pou tou pede ap anmède medam yo. Sa fè m te ekri post la pou Marisena te sispann anmède ni Chèl Kreyòl ni Natacha. Ou konprann? Pou l stop. Ki fè m te ekri post la pou m pran nouvèl, nou rele, nou rele, nou rele, nou rele, m pa menm ka di, m ka di nou rele Washington pou mwen, pou nou ripòte krèm mwen an. Se de moun m konnen nan Facebook ki te gen pwoblèm pye wi nan Facebook. Tati Vovo l te moute nan Facebook di se maji, se maji ki te gate pye l. Tati Vovo gen krèm ni, m pa kwè l t ap vin achte krèm nan men mwen pou m ta gate pye l. Nou fè ripòt. Ki moun ankò? E 3 moun m konnen. Ti dam ki se, li te al jwenn Chèl Kreyòl ki te malad avèk kout poud, Tati Vovo li te di e kout poud li te pran. Li te al lopital, yo pa t ka fè anyen pou li jiskaske l te al kot Natacha pou Natacha te ka ede l. Nou pran foto on moun nou di pye li, m pa menm pran orders over the phone. All my customers is through PayPal. M pa menm gen 10 moun nan yon mwa. Si m gen 10 moun nan yon mwa ki ka al kote mari m nan, ki pa ka order online, ki al pick up, menm lajan nan Zelle m pa pran nan men kliyan, menm lajan Cash App m pa pran nan men kliyan pou m ka pwoteje tèt pa m. Si m di w m gen kliyan ki vin jwenn mwen ki gate po yo avèk lòt krèm, wi, m ranje po yo. Marisena se ou menm nan Facebook la avèk Tati Vovo, avèk ti dam krèm, ti dam Chèl te trete pye l la m konnen ki te gen pwoblèm nan pye. Apre sa ankò, mwen m bliye non, Sandra ankò, ki t al sèvi avèk yon krèm ki gate pye li, m ranje pye l. Anvan yon kliyan ta achte yon bokal krèm nan men m, li gen yon pwoblèm po, m toujou make sure yo voye foto ban mwen. Pou m guide yo, pou m di yo ki krèm yo ka bagay. Nou, vandredi a, konbyen nan nou menm, fo paj, nou fè report anonymous? Nou voye report, di krèm mwen gate, m ap fè krèm lakay mwen. Marisena ban m pale avèk ou, m ap pale a nou tout nèt la, ki gen pwoblèm avè m. Natacha se byen m te fè avèk Natacha. M pa konn use Natacha, m pa konn pran yon peni nan men Natacha. Sèl sa m ka di Natacha avèk tout Denise, m di yo mèsi, lè DJ Slim t ap sipòte m nan, yo menm yo te kanpe avè m a DJ Slim, yo te ba l kòb pou te fè antèman manman l. M ka di pou jous jodi a, menm lè yon moun ap joure avèk Natacha, Natacha se yon moun ki renmen bay, ki renmen ede moun. Marisena, si w te gen kote pou w ta rele, m kwè se Mendel ou t ap rele pou li. Pase se Mendel ki fè w ansyen machann liv. M pa kwè m fè w anyen ki rive nan pwen pou se mwen menm ki vini avèk krèm nan nan Facebook. Larèn nan mitan kay li a ap mete krèm nan bokal. Blondedy nan Facebook, m ta si vovo, tout lòt moun ap mete krèm nan bokal pou yo vann. M kwè machann krèm yo, si pat konsèp pa m nan k te vini avèk krèm nan Facebook la, pou yo ta bay tèt yo manje jodi a, pa t ap gen manje. Marisena se menm nèg lo sa. Krèm sa k te vann nan. Ki te peye pè Jojo pwomosyon pou ou. Se menm krèm sa. E sa k fè Bondye di toujou fè byen avèk malfektè. Marisena, m pa konnen se ou menm oubyen moun Blondedy. M pa nan zen avèk Blondedy, m pa nan kont a Blondedy, m pa gen anyen a Blondedy. M gen kliyan m ki blondinator, yo di Nerline, m di cheri, m di yo, m di you know what? Pou tout sa k ap fèt Ayiti, m pa nan mitan bagay sa yo, m pa nan zen and stuff like that. Larèn pete koken avè m pou l vin vann krèm. Larèn pran foto kliyan m, li di men kote m te pran l nan Google. M tag kliyan yo nan foto yo. Pou yon moun ta di konsa li achte krèm nan men m, se krèm mwen ki gate po l Marisena moun sa li gen pou l wè lanfè anvan l mouri sou latè. Si e ou menm, paske se 3 moun m konnen ki te gen pwoblèm pye, m ka, ou menm, ou pa kliyan m, Tati Vovo, Tati Vovo pa kliyan m. Ok, si krèm Tati Vovo a gate pye li, se krèm li ki gate pye l. Ki nenpòt moun ka gen yon bwat nèg lo. Nou fè ripòt nou di konsa nou pye gate, n ap bay resi kote nou te achte nan men m. Pou yon moun achte nan men m, pye w gen pwoblèm ou pa voye foto ban mwen, ou pa kontakte m. Sèl moun ki te kontakte m de pye l li te malad, li pran kout poud. M p ap site non li, se demwazèl Chèl te trete a. Ki te gen, e pa krèm mwen ki te ba l pwoblèm. Marisena ou se yon lòt moun ankò. Pye w te gate. Ou di se krèm Alex. Ou di se dechoukay. Ou di se Blondedy. Ou di se tout moun ki gate pye w. Apre sa, ou vin moute nan Facebook ou di se nan men Blondedy ou te achte pou 2000 dola. Krèm nan pa bon, tèlman l pa bon, ou jete l. Sa se bouch pa w ki di sa nan Facebook la. M ta swete Blondedy, apre ou fin bagay trademark biznis mwen an. M pa kwè w se yonn nan moun sa yo. Tandiske m pa janm fè w anyen ki mal. M ka joure avè w nan Facebook la. Ok? M ka joure avè w nan Facebook la. That's one thing. M pa janm rele imigrasyon pou ou. M pa janm rele pyès kote pou ou. Sa se Marisena k ap mache ap rele imigrasyon pou moun. Ralph tou m te nan met lòd nan dezòd. Lè y ap di rele tèl kote pou Ralph, m pa janm fè yon single phone call. Bagay gaz, nou pale de gaz, men Blondedy di m pa ladann. Li menm kanpe nan Facebook di menm lè m t ap joure l. Wanga se yon bagay m pa konn manyen. Marisena, Denise, si w involve nan sa k ap fèt la, Denise, pou jan m kanpe nan Facebook, m fè reklam pou ou menm, pou biznis ou a. M pa t janm benyen avèk boutèy moun e m pa t janm klin kay mwen avèk boutèy moun. Ou fin pa byen avè m, ou fè konbyen mwa w ap joure m? Ok? Ou fè yon mwa, yon mwa. Apre yon mwa konbyen, prèske 2 mwa m monte nan Facebook m ba w repons. Pou m vini avèk yon biznis krèm, Larèn, m ap pale avè w cheri, ni ou menm ni Marisena, ni kinenpòt moun ki involve nan sa k ap fèt la. Sa sèlman m ap di nou. M pa se pitit manman nou, m pa manman nou, m pa papa nou. M pa t vin avèk biznis eritye nan Facebook la. M wè nou tout nèt la. Lè n ap bagay la, kounye a la kliyan m yo, k ap sèvi a krèm mwen yo, ki gen bouton, ki gen tach. Pa mete nan tèt ou, moun sa yo p ap leve kanpe pou yo kouche sou vant, pou yo kouche sou vant pou nou. Paske gen anpil moun ki gen pwoblèm po. You know, ki gen pwoblèm po. Pou Marisena pou fè vandredi a. Kon yo di konplo pi fò pase wanga. But sa k pi rèd la, moun ki te gen pwoblèm po nan Facebook yo, m konnen yo. Ou menm ou se yonn ladan. Tati Vovo te al nan doktè, Tati Vovo te moute nan Facebook di se voudou ki te gate, se kout poud li te pran. Ok, lòt ti demwazèl la te voye mesaj ban mwen, m gen vwa l kote l ap di se kout poud li te pran. M ap tann non tout. Pase konbyen nan nou menm, wa nou nan telefòn nan n ap rele Anonymous, nou chak t ap fè konplo pou nou kraze m. Maricela, m ap di w li ankò. Menm lè m ta kanpe pa vann krèm ankò, sa p ap fè yonn nan krèm nou yo pi bon. Pase sa k fè anpil nan nou menm pa gen pwoblèm, se poutèt kliyan nou yo, lè nou gate po yo, se mwen menm yo vin jwenn pou ranje po yo. Gen de fwa kliyan vin jwenn mwen, vin achte nan men m, Marisna, ou bay manti, nou bay manti, nou di mari m ap ban. M pa menm gen konbyen kliyan konsa, tout kliyan mwen, se nan PayPal yo peye. I don't take fucking phone orders. I don't accept PayPal or Cash App orders nan men moun. Tax peye. Nou peye state la every time. M pa dwe state, m pa dwe pyès moun, Marisena. Ok? Mwen ap anmède medam yo. Natacha, se mwen menm.